Jounal Bon Pawòl, jan sa te anonse, divès aktivite paralize nan divès kwen andan peyi a, espesyalman nan zòn metwopolitèn Pòtoprens la, kote legliz katolik sektè patwona Jean Paul Lundy te rantre nan demach sa pou kontinye di non avèk zak kidnaping yo k ap rapousuiv epi zak kriminèl yo k ap mete dlo nan je popilasyon. Jean Paul Lundy te nan lari a. Bonsoir Jean Paul. Bonswa Ganito, bonswa Reginald. Jan sa te anonse Jean Paul, aktivite yo paralize nan divès kwen andan peyi a, espesyalman nan zòn metwopolitèn nan. Ou menm, ou te nan lari a, ou te pase nan divès enstitisyon katolik, lekòl, legliz. Di nou konsta yo kisa yo ye? Legliz katolik ann Ayiti chwazi jodi jedi a pou òganize 2 mès pou kapab fè solidarite ak tout moun ki viktim zak kidnaping nan peyi Dayiti. Nou te patikilyèman di kote de Petyonvil nan legliz Sen Pyè a midi tapan jan sa te anonse a, klòch legliz sa a te sonnen. Divès militan politik ki te prezan devan legliz la te bat tenèb yon fason pou yo te di non ak zak kidnaping yo bouke e mande Jovenel Moïse pou l rale kò l nan tèt pouvwa a. Mès la ki li menm te demare a midi, se Monsenyè Launay Saturné ki t ap selebre mès sa. Nan omeli sikonstans lan, Monsenyè la mete aksan sou konsekans zak kidnaping lan li genyen sou divès fanmi e osi sou moun ki viktim zak sa. Gen ladan yo ki pa reprann tèt yo aprè yo fin libere, piske genyen 2 jèn fi kidnapè yo vyole, yo bat yo, gen de mesye yo menm rive boule yo ak sachè, e moun sa yo, yo sibi gwo konsekans nan tèt yo. Sa vle di, pwoblèm psikolojik, pwoblèm psichik ke yo vin genyen. Monsenyè a kwè ke nouvèl Ayiti anpil moun reve a, s on Ayiti kote p ap gen zak kidnaping, p ap genyen bandi, gwo zam fann fwa k ap sikile nan men moun ki pa fè pati enstitisyon ki legalman rekoni e ki kapab pote zam. Legliz katolik di non ak kidnaping e monsenyè a mande liberasyon prese prese san okenn kondisyon tout moun ki anba men kidnapè yo. Nou raple n genyen 2 prèt katolik ki de nasyonalite fransèz, epi genyen 2 sè tou yo te pran, e se yon bis ki, yon machin ki ta prale nan komin Gantye, enben yo kidnapè yo anlve, yo pran moun sa yo. Legliz la kwè otorite nan leta a gen pou devwa aji rapid pou mete on bout nan fenomèn sa a. Men fò nou di, mès la pa fini, Ganito. Wi, mès la pa fini. Sa k pase? Gon gwoup militan ki te devan legliz la, ki te ap mete animasyon. E de tanzantan, kèk moun fon antre nan legliz la e mande pou aprè mès la pou ta genyen on manifestasyon, kèlke minit, genyen dife yo ta pral mete nan yon Nissan Patrol blan ki te a kèlke mèt de legliz Sen Pyè, tou prè plas la. Militan sa yo soulinye, on machin Nissan Patrol avèk ansyèn plak ofisyèl. Epi yo di, siman se petèt yon moun ki t ap wè si l ka fon kidnaping, paske gouvèneman an te anonse ansyèn plak ofisyèl sa yo, moun pa dwe sikile avèk, okenn machin pa dwe sikile avèk ansyèn plak ofisyèl yo, plak ble yo, se plak koulè jòn yo, kounya machin yo dwe genyen. Militan yo boule veyikil sa ki te gare a kèlke mèt de legliz la. Men èske pa t gen posiblite pou te idantifye kiyès ki te nan machin sa? Pa t genyen moun sou volan. Men vit la te tente. Non, vit la pa t tente, piske ou konnen yo retire tent yo, piske yo retire tent yo, li pa t klè. Men fò nou di tou, vit la pa t twò klè tou. Pou ta wè, li gon ti tent lejè, lejè sou li, tou piti. Pa la swit, anpil kout zam, moun ta pral tande dè detonasyon, panik sou kote legliz la, panik anndan legliz la, lapolis bonbade perimèt legliz la avèk gaz, ak gaz lakrimojèn. M pa bezwen di w, pou moun ki konnen legliz Sen Pyè ki nan Petyonvil, on legliz ki plen a krake, pa menm gen kote pou moun chita ankò tèlman gen moun ki te vin nan mès la pou di non ak kidnaping e mande Jovenel Moïse manda l fini pou l kite pouvwa a. E legliz sa se on sèl sòti prensipal ki genyen? Pa gen lòt kote pou moun sòti, pa gen isi. Gen yon bonbòn gaz ki tonbe pa dèyè do pou moun ki konn legliz Sen Pyè kote manb koral ki nan koral legliz la konn chita a. Panik, manb koral pran kouri e gen yon seri de ti granmoun, wa imajine w, nou konnen legliz katolik gen anpil moun twazyèm aj, moun ki balanse kite 50 dèyè, ebyen pou ap pote granmoun sa yo, mwen menm sa te touche m pèsonèlman, gen yon jèn gason k ap pote manman l, manman l ki aje anpil, l ap pote manman l, l ap kouri pou l pran direksyon pou ale kote presbitè a ye a, gaz lakrimojèn ankò. Pou l ap kase tèt tounen avèk granmoun nan sou bra l, li pa konn ki wout pou l fè, granmoun nan prèske endispoze. Gen de jèn fi k ap kriye e gen de moun ki asmatik tou anndan an e pa t gen dlo, moun yo pa t prepare pou yo te konnen lapolis ta pral komèt yon zak konsa. Enben fò nou di, pè yo te oblije ap mande moun yo pa panike, dousman evakye pou yo ta monte, piske pran etaj la, pou yo te ka pran lè, men malerezman, lapolis pa t deside kite moun ki anndan legliz la respire, yo bonbade tout perimèt legliz la ak gaz. E mwen, se vre ke m te timoun, men m te abite nan ri Sen Maten, lòske brasa wouj te anvayi legliz Sen Jan Bosko pandan on mès e Jean Bertrand Aristide ki te pè lè sa t ap selebre, anpil moun te pran kout kouto e anpil moun te mouri. Enben, aksyon sa a, e gen anpil moun ki di l sanble tèt koupe a lè brasa wouj yo te anvayi legliz Sen Jan Bosko sou Jean Bertrand Aristide lè l te pè, piske se yon mès ki t ap selebre, enben, fwa sa a, brasa wouj yo pa rantre avèk kouto, men se lapolis ki tire anpil gaz lakrimojèn. An reyaksyon, moun ki te prezan di yo pa konprann, yo pa gen mo pou eksplike sa ki pase a. Anndan legliz la, te gen tou kèlke lidè politik. Nou te remake Youri Latortue, te gen òm dafè Reginald Boulos ki se lidè MTV, defansè dwa moun Pierre Espérance, pòt pawòl sektè demokratik ak popilè a André Michel se pami moun ke nou te rive remake anndan legliz la. M ap gade Pierre Espérance ki gen yon ti mouchwa k ap eseye bouche nen l pou l wè si l kapab fè yon ti kenbe e pou l pa sot tonbe. Panik total anndan legliz la, gaz lakrimojèn, an reyaksyon, gen anpil moun ki di sa montre aklè Jovenel Moïse pa gen anyen l p ap fè pou l rete sou pouvwa a, pou l mete a egzekisyon plan ke l genyen ki se òganize referandòm, chanje konstitisyon an, òganize eleksyon pou pèmèt phtk renouvle tèt li sou pouvwa. E li te prevwa Jean Paul lendi a midi pou tout klòch legliz katolik sonnen. Midi pa t pran legliz la, kòman sa te ye? Nou di sa, a midi, yo te kòmanse sonnen klòch la. Klòch legliz Sen Pyè Petyonvil, menm jan ak tout lòt legliz katolik kote moun te rasanble jodi a pou te kapab patisipe nan mès, enben legliz katolik, se tout legliz li yo, klòch la te sonnen, tenèb te bat tou devan legliz la, chofè machin, chofè moto te klaksonnen on fason pou eksprime solidarite yo ak moun ki anba men kidnapè nan moman n ap pale la, ak tout moun ki te viktim zak kidnaping apre ranson ki libere e yon fason tou pou yo di Jovenel Moïse manda l fini, li dwe kite pouvwa a. Vwala, mèsi Jean Paul Lundi ki li menm te nan legliz Sen Pyè jedi 15 avril 2021 an nan kad demach sa a ki vize di non ak zak kidnaping yo, ak zak kriminèl ki kontinye ap mete dlo nan je popilasyon an, kote tout legliz katolik andan peyi a, Reginald, a midi te sonnen klòch yo, te bat tenèb pou di non avèk move ajisman otorite yo sou pouvwa. Wi, wi, Ganito, nou prale pran de reyaksyon avèk responsab sant Kal Levèk la ki gen yon reyaksyon a cho sou konpòtman lapolis sou sa k pase jodi a kote y ap fè yon mès pou di non kont kidnaping k ap fèt nan peyi a. E se pa sèlman Sen Pyè yo te bay gaz, men genyen nan lari a tou polisye yo fè izaj de gaz lakrimojèn kont popilasyon an ki ap pwoteste kont kidnaping nan kote yo pa kapab ankò, yon fenomèn k ap dekapitalize e klas mwayèn nan nan peyi a. Donk, s on fenomèn ki vrèman, vrèman bay kè sote nan peyi a, kote moun pa ka sikile, libète sikilasyon an, li pa, li prèske, moun prèske pa ka sikile nan peyi a. N ap eseye, nou pèdi kontak avèk Reveran Gardy Maisonneuve, ki se responsab Sant Kal Levèk. Ganito, nou pa rive rantre an kontak avè l, men donk s on joune vrèman, vrèman anpil mouvman pwotestasyon nan lari a, kote gen anpil biznis ki fèmen pòt yo. E donk sa pwouve ke yo fatige ak kestyon kidnaping nan ki ap mete dlo nan zye popilasyon epi ap dekapitalize tou Ganito klas mwayèn nan. E fòk nou di se pa pou la premyè fwa lapolis genyen atitid sa a, a chak fwa genyen yon gwoup moun kèlkeswa kategori ki pran lari oubyen ki rasanble pou di non avèk ajisman otorite konsène yo. Nou rive, wi, reveran, wi, ou gon reyaksyon a cho sou konpòtman lapolis pa rapò a mès ki t ap fèt nan legliz Sen Pyè epi sitou nan kapital la tou kote yo fè izaj gaz lakrimojèn. Wi, e sa fè plizyè jou n ape deplore konpòteman lapolis e konpòtman leta sa, tankou se yo ki responsab, tankou se yo se artizan sa k ap fèt nan lari a, anlèvman e kidnaping yo. Konpòtman sa yo genyen nan legliz Sen Pyè a pwouve ke yo pa inosan nan anlèvman k ap fèt nan lari a. Olye pou yo ta ale al pwoteje moun, e se ale ale al bay gaz nan legliz la. Nou menm nan SKL, Sant Kal Levèk, nou deplore l ak tout fòs nou e nou di peyi a p ap ka rete konsa. Sa temwanye grandman veleyite ke yo genyen pou restore la diktati nan peyi a. E nou menm, nou di sa, nou di ni Jovenel ak tout konplis li yo, ak tout zanmi entènasyonal li yo k ap pwoteje l, y ap peri nan menm bato a, paske sa popilasyon ayisyèn nan e òganizasyon dwa moun yo p ap tolere l nan men. Donk gen moun ki evoke sa k pase a kòm sa k te pase sou ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide kote l t ap chante yon mès, te gen brasa wouj ki te rantre. Donk ki lekti w fè de sitiyasyon an? Nou menm nou fè yon lekti ki trè patikilyè. Nou di ke sa fè depi lontan ke nan entèvyou ke nou fè nan plizyè radyo, e nan radyo Karayib prensipalman, nou di ke sa ou wè a la, se le fè ke mesye yo fin dilapide fon Petwo Karibe a, y ap fè tout sa yo kapab pou yo kenbe pouvwa a, e y ap bat pou yo enstore diktati. Donk, pa gen yon kote popilasyon ap reyini pou wè yo pa la pou y ap bay prizon. Se prèske parèy dan le tan avèk sa k te pase nan Sen Jan Bosko, yo toujou gen de gwoup de moun pou yo voye vin asasine moun, vin fè dezòd pou yo ka kenbe pouvwa. Depi w moun ap pale di non, sa k ap fèt la pa bon, y ap rive sou ou. Men yo pa janm ka rive sou bandi. Tout popilasyon an ka wè sa. Yo ka rive sou popilasyon, men yo p ap rive sou bandi. Vwala, se te avèk nou. Mèsi. Wi, responsab sant Kal Levèk la, Reveran Gardy Maisonneuve, ki sitou denonse sa k pase a, konpòtman lapolis ki fè izaj de gaz lakrimojèn pandan yo t ap pwoteste. E sitou nan yon moman patikilye, se mande y ap mande liberasyon de prèt, de misyonè nan peyi ke yo pran. Menm si sa k ap fèt la, li pa janm twò ta pou byen fè. Depi avan ke yo t ap yo t ap yo t ap kidnape 2 moun nan lari a, popilasyon an avèk tout elit nan sosyete a te dwe kanpe kòm yon sèl òm. Jodi a nou pa t ap rive la. Men kòman w wè kòman w wè inisyativ legliz katolik la, piske jan de bagay mouvman sa yo fèt, men pa gon sòt de pèmanans, se de bagay ki fin fèt, aprè yon semèn peyi a kontinye, kidnaping kontinye ap fèt. Kisa k ta dwe fèt pou stope fenomèn sa a ki vrèman ap mete dlo nan zye popilasyon epi ap dekapitalize klas mwayèn nan? Mwen menm, nou di yo, nou di yo, nou menm nan Sant Kal Levèk, n ap di yo, kibò sa yo fè a sanble avèk yon kesyon, avèk yon bagay kosmetik pou fè lagalri. Donk, si n ap mobilize, an nou mobilize nèt pou sa chanje. Pa fè l jodi a, epi demen yo lage prèt yo, epi yo kòmanse ranmase moun nan lari a, epi yo pa fè anyen ankò. Nou di li tardiv, men li bòn. An nou mobilize tout popilasyon an, nou mobilize nou tout pou sa k ap pase anndan sosyete a, pou nou ka stope l. Lòt bagay ki genyen, se ke jodi a, te gen yon grèv ki te fèt apre yon manifestasyon, 2 jou de grèv, nou te wè te gen yon semèn pa gen manifes, pa gen kidnaping. Men apre kou semèn yo fin pase, kidnaping pi rèd. Nou pa vle ke sa, se kosmetik, se leve jodi a pou nou kanpe epi demen yo mèt fè tout lòt bagay. Non! Se pou popilasyon an, avèk tout elit nan popilasyon an kanpe, pa egzanp legliz. Poukisa se kounye a legliz la kanpe? Tandike depi avan se de kretyen tou yo t ap kidnape. Petèt yo panse yo pa t konsène. Enben, m ap di nou yon bagay, la vie est collective. Jodi a yon bagay k ap pase Bèlè, demen l a rive Petyonvil menm jan. Donk se pou nou kanpe kòm un seul homme. Ki di peyi a pa ka pa ka kontinye konsa. E se pa fè yon jounen, se yon bagay kontini, se yon bagay manch long pou libere peyi a. Nou envite legliz la, nou envite tout moun, nou envite legliz katolik, legliz pwotestan, nou envite òganizasyon dwa moun yo. An nou kanpe, an nou di non, sa pa ka pase. Gen anpil moun, anpil paran gentan gen dlo nan zye sou sa k ap rive a la. Donk nou envite popilasyon an pou nou kanpe, pou nou goumen. Pou nou sòti kote nou ye a. Voilà, merci beaucoup révérend. Merci beaucoup frè m. Se mwen pou remèsye. Voilà, se yon reyaksyon pa rapò avèk sa ki pase nan legliz Sen Pyè jedi 15 avril 2021 an kote lapolis te kraze mès sa ki t ap fèt nan legliz Sen Pyè kote yo te bonbade tout perimèt la avèk gaz lakrimojèn, granmoun, timoun. Jèn moun ki te prezan nan kad mès sa yo pa te epanye, se yon sitiyasyon ki te vrèman konplike. Antouka, se yon mannèv pou kase elan mobilizasyon an kont fenomèn kidnaping nan ki pa epanye pèsonn. Vwala, Reginald Jean Gardy Maisonneuve, li menm li klè, se yon sitiyasyon ki parèt preokipant chak jou pi plis, kote li mande popilasyon kontinye mobilize, se mobilizasyon manch long sèlman ki ka bay rezilta pa rapò avèk sitiyasyon sa li estime ki dire twò lontan. N ap pran direksyon vil Senmak, Reginald. Wi, toutafè, sektè politik la tankou relijye a nan depatman Latibonit kalifye kòm divèsyon e demisyon premye minis Joseph Jouthe kòm chèf gouvènman an. Pastè Manès Blanc, reprezantan yon pati sektè relijye a nan vil Senmak ak mèt Hermano Deshommes ak Walker Telemaque ki soti nan sektè politik la nan yon fè konnen mesye Jouthe pat pwoblèm peyi a daprè sa yo fè konnen se pito Jovenel Moïse ki dwe kite pouvwa a puiske manda l rive nan bout li depi 7 fevriye 2021 pase a. Fòk nou di, se nan sans sa, 2 sektè sa yo plede an favè mobilizasyon manch long nan tout peyi a pou kontinye fòse Jovenel Moïse remèt demisyon l. Ann swiv yon repòtaj avèk Nixon Deneus ki se korespondan nou depi nan vil Senmak. Reprezantan. yon pati nan sektè relijye a ki pa sispann reklame depa Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal, swivan atik 134.2 konstitisyon 1987 amande a, di demisyon chèf gouvènman pa fè l ni cho ni frèt. Li fè konnen aktyèl lokatè Palè Nasyonal la ap chèche yon pèsonalite ki kapab byen defann li. Jou l demisyone, Claude Joseph, ki minis afè etranjè la, se yon jenn moun li ye. Lè yo te lonmen l nan pòs sa, se pa de grate gòj ki te genyen nan mitan gouvènman an pou di men non, menm si on dit aux âmes bien nées, la valeur n'attend pas le nombre d'années, men gen lòt ansyen tou ki zam byen ne tou ki te la. Bon, si nominasyon misye kòm minis afè etranjè, li te pòte a ekivòk, kritik, pou di bay, bon, kounyela, di m sa w di m. Chay sa ki te nan yon machin double, 4 pa 4, pou retire l, pou mete l sou yon motosiklèt, ou di mwen se yon lòt machin ki pa double, ou kwè l ka vin monte mòn sa? Prezidan an, jou ta li, l ap chèche yon nèg ki defann li byen. Mèt Hermano Deshommes, ki fè pati Bawo Senmak, kalifye demisyon sa a kòm yon fason pou divèti popilasyon, alòske manda aktyèl lokatè Palè Nasyonal la fini depi 7 fevriye 2021. Mèt Deshommes di si se te lalwa ki t ap aplike nan peyi a, okenn nan pèsonalite sa yo pa ta dwe okipe gwo pòs sa yo. Joseph Jouthe kòm PM, se yon PM defakto e a nenpòt kèl moman de la dire, li gen dwa chwazi bay demisyon ni, sa pa t ap enkyete nou, nou menm ki nan opozisyon an e nou menm tou ki nan popilasyon an. Jodi a, li chwazi bay demisyon ni, ok, men kiyès ki ranplase l? Yo di se yon AI, se Claude Joseph, se toujou menm nèg ki nan gouvèneman an, se de nèg ki pa kapab dirije peyi a, se de nèg ki pa gen volonte kòmsi pou gen yon mieux-être anndan kominote a, donk sa pa enkyete nou nan anyen, paske depi yon bon bout tan la nou andeyò de la lwa, nou andeyò de sa konstitisyon an di. E jodi a la, si nou t ap teni kont de sa konstitisyon an di, nou pa t ap gen Jovenel kòm prezidan, nou pa t ap gen Jouthe tou kòm PM. E a pli fòt rezon pou nou ta di tou, nou pa t ap genyen Claude Joseph kòm premye minis AI. Walker Thélémaque, prezidan òganizasyon pou konstwi ansanm Ayiti e ki an menm tan se manm Rezo Nasyonal Pliyan Petwo Karibe, di popilasyon an dwe kontinye mobilize nan tout peyi a malgre Joseph Jouthe krazon kite sa. Li eksplike se ansyen patwon Agritans la ki veritab pwoblèm peyi a e non Jouthe Joseph malgre sipò li jwenn bò kote kominote entènasyonal la. Se pa se pa Jouthe ki te bay Jovenel, se Jovenel ki bay Jouthe. Sa vle di se nan sous la pou ale. Sous la se li menm ki enterese nou. Sous la pa lòt bagay se Jovenel Moïse. Menm lè w tande gen kesyon e kominote entènasyonal ki kache dèyè, ki kache k ap sipòte Jovenel Moïse, èske w konprann? Ki genyen, ki bay posibilite pou referandòm, eleksyon fèt, e sa pa vle di anyen. Se Jovenel! Otomatikman, popilasyon konsantre l, popilasyon motive, popilasyon kanpe pou l di Jovenel li p ap ka ret nan pouvwa ankò, m ba w garanti, tout bagay yo ap vini, lè sa a ou pral gen yon lòt pouvwa. Diferan reprezantan sektè sa yo ki se fè de lans mobilizasyon kont ansyen patwon Agritans la di rezolisyon kriz politik la dwe pase obligatwaman pa depa Jovenel Moïse sou pouvwa. Yo fè konnen nouvo premye minis AI a ki se Claude Joseph se toujou menm politik phtk li pral kontinye. Yo swete gen plis dife anba chodyè mobilizasyon kont rejim an plas la. Nixon Deneus pou Radio Caraïbes depi Sen Mak. Mèsi Nixon Deneus.